Cheri, cheri, ban m mande w yon bagay cheri. Si yon jou ou bare m ansanm avèk yon lòt fanm, èske w ap kite m pou sa? Pou tout tan nou gen ansanm? Non. Ah, sa bad. Ok, èske se ou k pral makonnen sa w ap fè? Ki kaka, ki tenten manzè ap pale la menm? Pa janm fè jwèt sa ansanm avè m ankò tande. E ou wè jou yon bagay konsa sot nan bouch ou ankò, e nou Eveonce k ap vin pran misye an la tande. Ou serye? Kòman si m serye a? Oh oh. Oh oh, sa sa gen la? E pa ou menm ki vin di m yon bagay m di kisa w te. Pa janm fè, pa janm fè vye jwèt sa avè m ankò tande. Sa vle di ou gen kè pou mwen m pa gen? Ou anvi fè l? Ou anvi fè l? Oh oh. Enben ou anvi fè l? M kite la pou ou tande, m al dòmi nan salon an. Kèt, si w fè makèt de fwa swa, ou gen rezon, pase depi lè m zanmi avè Papi G, toutan se mande m prete kòb. Li mande w prete kòb epi sa e zanmi w li ye, w ap kite l met prete, sa zanmi w li ye? Dènye fwa m fè makèt. Kiyès sa? Papi G. Al kache pou Poukisa m al kache la? Kache poutèt prete kòb la m vle mande l. Fò m gen 100 000 peso nan men m. Baz pa m. Ou konnen depi w gen pwoblèm ou tcheke m. Ti gwòg k ap bwè. Ti gwòg k ap bwè wi. Non, madanm mwen pa la. Madanm mwen al fè mache. Pa gen lòt moun la? Non monchè, sèl mwen k la. Jeff w anraje. Sa w genyen? Jeff, apa w ap gate medam yo la menm Jeff? Kòman m ap gate medam yo? De zen mesye. Jeff, m annik mennen w nan yon baz ou te t ap depanse. Mwen menm m pa gen kòb pou m depanse, w ap fè m parèt lèd devan medam yo Jeff. Kòman? Hein? Mwen fò m annik souse tete w ki t ap depanse Jeff. Hein? Ou pa jwenn souse tete lakay ou kounye a, e peye w ap peye souse tete? Ebyen se yon blag wi ki konsa. Yon blag? Yon blag ki konsa cheri. E pa blag m ap fè. Majistra, pale, pale. Apre w pa mèt pale. Jij, men ti kliyan m nan. Depi l piti yo rele l Doulo en la kama. Ti kliyan, ti kliyan pale, ti kliyan. Majistra, bagay la pa fèt konsa. Demwazèl la, depi avan m kwaze avè l, nou gen kondisyon deke. Se deke kòb li nan men l. Ok, li pa ka di, èske pa deke w te di m? E deke l di m kòb li nan men l. M fè yon premye ke, dezyèm ke, manzè kouri. E kòb pa m nan. Avoka, la bèl yon gason pou tout gason. Mesye! Èske sa di a se ou te di deke E kòb pa m nan men l. Oh, jij, oh, jij, jij, e menm jan si se te ou tou, e deke a ou ta pran. Non, jij, manzè pran kòb nan men m pou deke. Ou pa ka, lè m fin bay lòt premye ke, manzè kouri kòb li nan men m. Ou kouri kite rès kòb mwen. Oh, epi konsa, non, non, m pa plede pou ankò. Ou fè m plede pou la. Oh, la, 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 oh, oh. Demwazèl, m deklare w koupab. Sa misye gen la? Misye twò ap fè makak. Kriye m ap fè, mesye, m ap kriye, men, m ap kriye, men, imajine m ap redi konsa, men, m ap travay konsa, men. Ou ta vin gad videyo a, yon ti like li pa ka ba nou, men, li pa ka sòt pou baz la, men. Sa se vre. Ah, m kwè nou renmen videyo a anpil wi, pa vre? Wi, men. Men sa w pral fè pou nou. Wi. Ba nou yon ti like. Wi. Lè w fin gade videyo a, ba nou yon ti kòmantè. Yon ti subscribe. Wi. Sonnen ti klòch la, tankou legliz katolik. Wi, sonnen klòch la. Sa se vre. Ah, m kwè nou renmen videyo a anpil wi, pa vre? Wi, men. Men sa w pral fè pou nou. Wi. Ba nou yon ti like. Wi. Lè w fin gade videyo a, ba nou yon ti kòmantè. Yon ti subscribe. Wi. Sonnen ti klòch la, tankou legliz katolik. Wi, sonnen klòch la. Epi lè w fini, klike abòne. Epi ou wè wouj la kote ou wè k make subscribe a, swiv nou pou plis videyo. Epi ou wè, al nan Facebook, make Yvenson Thelus. Papi G nèg. Nèg nwè. Wi. Nèg nwè. Wi. Ou prale nan Instagram, ou wè nou pral fè bèl ti videyo pou ou chak 2 jou nan Instagram. Make Yvenson Thelus epi. Papi G nèg nwè, yon sèl non. On sèl non? YouTube tou. Papi G nèg nwè. Fò sipòte nou, n ap travay pou ou. Si nou pa nou pa.